Bonjou, bonswa YouTube, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Odnaika, kòm nou deja konnen. Si ou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, like, envite yon fanmi, yon zanmi vini abòne avèk chanèl la. Pa bliye mwen te di voye 10 moun vin abòne avèk chanèl la pou pi piti si w Ayiti, w ap resevwa minit telefòn. Sa vle di lè w fin voye 10 moun yo abòne avèk chanèl la, w ap fè m siy chak moun yo vini, y ap di men se entèl ki voye yo, epi ou menm w ap vin ekri m pou fè m konnen se ou ki te voye moun sa yo, ou disponib, w ap pataje nimewo avè m pou m voye minit lan pou ou sou telefòn ou. Ok guys, n ap deja wè sou tit lan de kisa mwen vin pale. Videyo sa li konsène moun ki Meksik, Tapachula yo. Kisa videyo a ye? Videyo a, yon ti konsèy mwen jis pote pou nou. Alò se pa pou m dekouraje nou, men se yon bagay k ap bon pou nou. Se kisa l ye? Imigrasyon te vini avèk yon bagay, yo pran moun yo pou y ale nan lòt vil, pou y al fè yo fè ti kat la. Men yo te kòmanse fè sa trè byen, men nou konnen jan Ayisyen anpil nan nou menm pa gen disiplin. Yon bagay mèt te kòmanse byen, l ap fini mal. Yo te kòmanse pran moun yo nòmalman ale nan lòt vil la pou yo al fè ti kat la. Men moun yo tèlman vin ap fè dezòd, yo pa vle pran liy nan byen, yo vin pa vle pran yo. Silvouplè, sa ke mwen t ap di nou, nou gen timoun avè nou, nou menm tou li pa bon pou nou, nou fè anpil tan nan solèy, seren bat nou, solèy bat nou, nou gen grip, nou gen fyèv. Li sa ka pi mal pou nou si nou rete fè tout tan nou nan liy nan, paske moun yo vin rive yon lè kòmsi nan betiz y ap pase nou. Byen ke oparavan, sa te, kòman m te kapab di sa? Moun yo te kapab ap fè dezòd, men aprè, yo vin pa fè dezòd ankò, epi yo jis pa fè anyen. Sa vle di, e kòmsi m ta di yo pa vle fè sa yo ta fè ankò. Nou menm, kisa nou kapab fè? Al lakay nou, nou lwe kay nou, nou pati kite kay la, nou oblije vini. M konnen, mwen konnen kòman sitiyasyon ye pou nou, paske lè w Meksik, ou p ap travay Tapachula, lespri w pa anpè, ou toujou vle wè se nan lòt vil pou ale, pou al regle aktivite, eskize m guys, pou al regle aktivite w pou kapab jwenn travay. Ok, men konsa tou, vi nou enpòtan, sante nou enpòtan, pito nou la, epi tout lòt bagay yo ap vini. Fè yon ti al lakay nou. Si yo wè nou, si yo menm yo vle ba nou bis lan pou n al nan lòt vil la pou nou fè kat la, yo menm ankò k ap rele nou. Men lè nou fè tout tan nou nan liy nan li pa bon, yo vin meprize nou. Sa k fè m di sa, se pa pou m dekouraje nou, se pa pou m minimize nou, paske mwen konnen kisa n ap pran. Men, pou nou kapab pwoteje tèt nou, pwoteje timoun yo, n ap fè tout tan sa nan solèy, nan seren, tou sa, li pa bon. Ok, pito nou fè yon ti al lakay nou. Si y ap refè l ankò, nou prale nan liy nan. Men, afè kesyon nou kanpe nan liy nan, nou pa konn pou ki lè nou la, epi nou nan liy, li pa bon, fè yon ti al lakay nou, epi lè yo menm si yo vle ya rele nou, n a tounen ankò. Paske vi nou enpòtan, sitou maladi sa deyò a deja gon fyèv avèk grip ki deyò a pou l mele jwenn nou nan seren, nan solèy la, l ap fè nou pi mal. Lè nou tout al malad yon sèl kou a, li pa bon. Ok? Se rezon sa ki fè, pito nou al lakay nou aprè si y ap ba nou, nou menm lè nou retounen pou nou pran liy nan byen an disiplin. Anpil moun toujou pa vle disiplin, lòt toujou ap di mwen ki te pou pase devan, m te devan, poutan moun nan te vin jwenn mwen nan liy nan lè konsa, anyen p ap mache. E sa k fè n ap wè kenenpòt kote n ale, n ap wè blan yo toujou pase, lòt nasyon toujou pase pi rapid, paske lè yo di yo liy, yo fè liy. Men nou menm, nou brize isit, brize lòt bò, nou pa fè liy nan. Ebyen se sa ke mwen menm mwen te pote pou nou kòm konsèy. Sa ka rive nou pa pran konsèy la, si nou vle tou nou ka pran, men vi nou pi enpòtan ke tout bagay. Se vre m konnen vi an li pa dous pou nou, paske Tapachula pa gen travay, pa gen okenn aktivite, tout ti sa w te gen ap pase la. Ou ta renmen ale nan lòt vil, men konsa tou fò nou pran prekosyon sitou pou timoun yo. Timoun yo vrèman, vrèman, vrèman pa ka pran brimad sa yo. Ok? Jan ke m di nou an, si nou vle konsèy la, nou gen dwa pran. Si nou pa vle tou, se jis yon konsèy mwen te pote pou nou. Kòm kounye a la, yo vin fè l yon lòt jan, yo di y ap bay yon pèmisyon, ou menm ou kapab achte biyè w pou kont ou pou ale nan lòt vil la. Ok, se rezon sa ki fè. m kapab di si yo fè l vrèman vre l ap pi bon, paske nou pase twòp, twòp mizè nan liy nan, nan bagay sa. Si yo pa bay pèmisyon vrèman vre, nou mèt oblije al lakay nou, paske li vrèman pa bon pou nou, pou n ap fè tout tan sa nan solèy, nan siren. Ok guys, si yo bay pèmisyon tou, l ap vrèman bon, n ap jis nèke pran pèmisyon an, nou achte biyè nou, n ale nan lòt vil. Ok guys, se ti videyo sa m te pote.